Alors merci d'être là. Une note importante pour la crise que nous vivons actuellement. Pèp ayisyen, se men nan men depi plizyè mwa ke nou te tanmen yon kwazad ak pèp ayisyen an. Yon kokenn chenn kwazad pou ke peyi sa ke nou renmen an, paske l se pa nou, paske l twa ka depafini, pou peyi sa ka chanje tout bon vre. Se tout yon pèp ki ak anpil tèt ansanm te fè jefò pou volonte li te respekte. Li t al vote an mas pou li ka chwazi nouvo dirijan li kòmsadwa, tankou konstitisyon peyi a di l. Se tout yon pèp ki te goumen pou kat yo te rebat, e te rebat tout bon vre kòmsadwa. Eksperyans la pa t fasil, e se nou tout ki te rete kwè ke jwè yo te pran leson. Nou te rete kwè ke nan lavi, nenpòt ki moun kapab fè erè, men ke tout moun kapab chanje. Nous voulions croire que Haïti allait primer, qu'Haïti devait primer. Men elas, rezilta lejislatif yo kontinye jis jodi a ap enkyete pèp la e twouble nanm tout pèp ayisyen. Rezilta lejislatif sa yo ki pa konfòm ak volonte pèp la, ak vòt pèp la, se latwoublay yo vin pote. Yo vin jennen sa mwen menm, sa mwen menm kòm prezidan eli, mwen kòmanse antreprann pou mwen leve figi peyi a. Se tout zefò ke mwen kòmanse depi mwen eli a, nan vwayaj lòt bò dlo, nan pran kontak ak entènasyonal, nan enstitisyon finansyè yo k ap vin envesti lajan, k ap bay lajan, ak envestisè etranje k ap pote djòb, k ap vin kreye anplwa pou pèp la, k ap vin monte izin, konstwi lotèl, k ap pote kòb nan peyi a, ke mesyedam KEP yo vle kraze. Se sa mesyedam KEP yo vle kraze. Se tout travay ke ak tout ekip mwen an, nou mete sou pye pou peyi a sispann fè lèd, pou peyi a sispann nan mande, pou pèp la sispann nan soufri, nan mouri grangou, ke KEP a vin konpwomèt. Lavi miyò ke prezidan ap chèche pou l soulaje mizè pèp la, yon ti ekip vle bòykote l, yon ti ekip vle kraze l. Kòmsi peyi a pa t peyi yo, kòmsi soufrans pèp la pa t pwoblèm pa yo, yon lòt fwa ankò. Ak menm pasyans la, m ap mande KEP a pou l korije kaye l, tanpri souple. N ap mande KEP a korije kaye l, tanpri souple. Bay peyi a yon chans, fòk vòt pèp la respekte. Pou evite absè sou klou, pou evite pwoblèm, respekte vwa pèp la. Jis jounen jodi a, lapriyè sa a, yo pa tande l. Jis jounen jodi a, lajistis la, yo meprize l. Jis jounen jodi a, leta de dwa ke pèp la vle a, ke pèp la mande a, ke pèp la ap tann nan, yo pa vle ede nou etabli l. Si KEP a vle antre nan Ayiti modèn nan, sa ta pi bèl. Sa t ap pi bèl. Men si KEP a vle rete nan sistèm ansyen an, se chwa pa li. E lajistis va fè devwa l. Paske mwen di l, mwen repete l, dat 14 me a, Ayiti pral chanje. Mwen di l, mwen repete l, dat 14 me a, Ayiti pral chanje. Eta de dwa a, wè pa wè, li pral tounen yon reyalite. Pa gen moun ni enstitisyon k ap odesi de la jistis. Mwen voye di yo sonje sa, reflechi sou sa, epi aji selon konsyans nou, selon lanmou nou genyen pou peyi nou, pou pèp ayisyen an. Aksepte chanjman an, aksepte reyalite a. Mèsi. Je suis Monique Villa et je dirige la fondation Thomson Reuters. On est venu à Haïti pour essayer d'aider à adresser un problème très sérieux du pays que vous connaissez bien et pour lequel je crois que vous avez un programme, qui est le problème de la violence contre les femmes et contre les enfants, de la violence sexuelle essentiellement. Et demain, on fait un forum ici avec des représentants de la police, de la justice, du ministère des Femmes et de tous les groupes de femmes qui s'occupent de ces questions. Et je voulais savoir ce que vous comptez faire à partir du 14 mai pour adresser ce problème. Je vous remercie. Bon, il est simple. À partir du 14 mai, on aura un état de droit. C'est pour vous dire que les droits de la femme seront respectés et la justice sera là pour agir quand elle devra agir. Et la police aussi pourra faire son travail. Et dans aucun cas, on ne saurait supporter les violences sur les femmes et sur les enfants, les violences sexuelles. Je vous dis tout carrément que on sera juste. Parce que l'état de droit, et je l'ai dit dans mon discours, je l'ai dit que ça va devenir une réalité. D'ailleurs, je vais même essayer, dans la mesure du possible, ce n'est pas mon agenda, de passer demain pour encourager votre forum, votre séance de travail. Merci. Ok, non pa m se Beethoven François Fils, m ap travay pou Kiskeya. E Prezidan Martelly, m gen yon kesyon ki gen plizyè volè. Trè rapidman, m ap di w, nou nan yon faz la kote ke 14 me a pral rive talè konsa, ou dwe pran envestiti. Èske ou prè pou pran envestiti nan yon palman ki enkonplè, piske gen dè depite, dè senatè ki manke pa rapò a rezilta yo jan yo te ye? Dezyèm aspè nan kesyon an, gen de vizit m wè w ap fè, ou te Repiblik Dominikèn, e m ta renmen yon kontrandi sou vizit ou a, epi ki lòt evantyèl vizit ou gen ankò nan lòt peyi etranje, piske ou di w ap pran kontak a entènasyonal la pou chanje peyi an. Epi tou, m ta renmen konnen travay ekip tranzisyon ap fè kounye a. Bon, jisteman, ankò yon fwa, m kwè ke ti alokisyon m sot fè la, li montre ke m ap entèveni jisteman pou palman an ka konplè. Sa se youn. D'autre part, sa yo vle fè a, konplo y ap fè a, ke yo fè li. Paske le 14 me, pèp la chwazi prezidan l lan deja. Le 14 me, prezidan an ap pran envestiti an. E jisteman, paske nou vle evite ke moun panse ke dezòd ka kontinye fèt nan peyi a, se sa k fè m di ke menm lajistis ap gen pou l aji, an fonksyon de ankèt k ap fè pou yo konnen kiyès ki pede ap fè magouy konsa ki fè peyi a pa ka avanse a. Paske pou m tou abòde dezyèm kesyon ke w poze m nan ki gen pou wè avèk pil vwayaj ke m ap fè yo, mwen byen di l, m ap vwayaje pou m kòmanse vann yon lòt Ayiti, pou m kòmanse bay yon lòt figi de Ayiti, yon figi de jèn gason k konn travay, ki vle travay, ki renmen peyi yo, ki priyorize enterè Ayiti, de moun ki reyisi nan vi yo, ki pa bezwen pouvwa, de moun ki pare fè pou fè sakrifis, kite biznis yo. M gen anpil moun wi k nan eta sa la bò kote m, y ap kite biznis yo, de moun ki reyisi nan vi yo deja, pou yo vin pote koudmen bay Ayiti. Paske gen anpil moun ki te toujou vle ede Ayiti, men yo pa t ba yo chans pou yo te ede Ayiti. Paske gen moun ki ta priyorize zanmi, bay zanmi djòb. Kounye an mwen menm se moun ki vle ede Ayiti, moun ki vle envesti an Ayiti, moun ki vle ke kondisyon pèp la chanje, se moun sa yo ki bò kote m kounye an. Kounye an m wè yon modèl moun ki bò kote m, lè yo pati y ap pale avèk enstitisyon finansyè yo, enstitisyon finansyè yo an konfyans. Yo an konfyans paske sa k te pase? Lè yo prete w kòb ou pa t menm ka peye l, ou pa t menm ka remèt li paske ou pa t envesti kòb la byen. E paske ou t ap mal travay. Donk sa yo fè kounye an, yo pa prete w kòb ankò. Kounye an yo fè w dè don. Don an se sa yo ka yo ba ou, yo ba ou, sa yo vle ba ou, yo ba ou. Alòske nou menm nou vle antre nan lojik kote ke nou vle antre nan lojik pou n kapab prete kòb tankou nenpòt ki peyi. Men ankò, pou yo dakò prete n kòb, kòb ki rele kòb, fòk yo ka fè n konfyans. Fò yo konn sou ki sa n kanpe. Donk, mwen kòmanse fè travay sa, e travay la ap byen mache. Nou gen pou wè, menm si n pa tande tout moun yo pale, ou gen pou wè chak kote m pase, tout moun souri o lèv, sanble yo tèt kale. Nan tout peyi m pase jiskaprezan, ke se an espanyòl, ke se an anglè, ke se an fransè, tout tèt kale. Sa vle di moun yo gen yon tandans pou yo fè m konfyans paske mwen m gen yon kredi lakay mwen. M pa t nan politik, m pa janm, yo pa janm pran m nan vòlè sesi, vòlè sela. E m toujou priyorize peyi m, lè m t ap chante, m chante peyi m, kè m Ayiti. E m montre yo ki moun ki bò kote m. Donk yo kòmanse fè m konfyans. Yo kòmanse vle panse a tounen nan peyi a. Moun ap vwayaje sot tout kote vin wè avè m. Moun ap soti o Mawòk vin wè m. Moun ap soti an End vin wè m. Moun sot tout kote vin wè m. Moun vle envesti nan peyi a. Men pou yo ka envesti, nou bezwen yon stabilite politik ki pou ka pèmèt nou fè devlopman ekonomik. Men si gen moun ki kanpe paske yo pa kontan ke Michel Martelly prezidan, yo panse yo pral kraze sa n vin fè a, nou tou di yo ke yo fè erè. Yo fè gwo erè, yo fè gwo fot. Sa n vin fè a, nou vin fè l, n ap fè l. Nou vin travay pou pèp la, n ap fè sa n vin fè a. Tout moun ki kanpe sou wout nou, atansyon, kijan yo kanpe? Se lalwa y ap vyole la wi. Pou yon pèp fè yon eleksyon epi tout lajounen moun ap chanje non, on va faire des enquêtes e responsab yo ap gen pou yo peye. Donk, un homme averti en vaut deux. Ok, pawòl la pale. Mèsi bokou. Fè pawòl la sikile pou tout koupab yo konnen pou yo ranje kò yo. Mèsi bokou.